Jezi, yo di m ou gon bagay sou ou la, e nan lalin li soti. Ou ka moutre moun yo? Hein? Bon, sa l ye la menm? M pa ou jwenn sou tè non. Hein? Kote n jwenn sa? Espas. Pale avè yo. Se vre Wendyy kopye videyo l la? Eske se vre? Sa son kesyon poze. M vin avèk repons lan pou nou. Eske Wendyy vòlè sèn videyo a vrèman? Avèk prèv mwen vini yo se nou menm ki pral ka deside si Wendyy vòlè sèn videyo a ou non. M pote imaj fim ke y ap pale de li ke yo di Wendyy e vòlè l vòlè sèn nan. Mwen vin avèk analiz la pou nou. Mwen, n ap gade nan kòmansman videyo sa, n ap wè Wendyy avèk yon machin gri. Wendyy te gen yon machin jòn avèk yon machin wouj vrèman. Li te genyen l vrèman. Nan videyo pa l la, li lwe l vrèman. Lè l lwe l lan, men pandan li lwe l lan, li fè yon bagay ki trè pwofesyonèl pou pa dekouvri ke si li vòlè sèn nan vrèman. Non sèlman li vòlè sèn nan, li pran pati fim nan vrèman yon bout nan pati fim nan li mete nan pa l la vrèman. Wi, li fè l daprè mwen menm. Men, daprè nou menm, n ap ka di èske li fè l vrèman. Men l ap trè difisil pou nou wè sa. Oke, ann kòmanse. Men ni. Men sèn nan. Ou wè nèg yo nan machin nan? Sa egzakteman li nan pati pa Wendyy an. Bout sa ankò nan pati pa Wendyy an. Ou wè li? Tout pati sa yo nèt m ap moutre nou an, li nan videyo Wendyy an. Tout sa jiskaprezan, li nan videyo Wendyy an. Sa pa ladan l. Sa ladan l. Wi, sa ladan l. Sa devan machin nan li pa moutre w li. Sa ladan l ankò. Sa ladan l ankò. Se pa Wendyy ki fè sa nan videyo l lan. Sa ankò ladan l. Ok. So, sa vle di, w ap wè nan machin pa nèg yo. Si w al gade videyo Wendyy an byen, w ap wè machin Wendyy an dekapotab, machin pa nèg yo pa dekapotab. Men, li, jan l pran l lan, jan videyo, moun ki t ap fè videyo Wendyy an tèlman pwofesyonèl, ou p ap janm dekouvri sa. Ok. Fòk ou ta vrèman smart pou dekouvri sa. Bon, kòman Bob Kayou fè dekouvri bagay sa? Timoun, se Bob Kayou k al chache, k al fè rechèch la wi. Men depi lè m ap gade videyo Wendyy an, mwen santi ke Wendyy kopye yon bout nan pati videyo l lan li mete. Men lespri m yon jan lwen, tout chache m chache m potko ka jwenn li. Men Bob Kayou al fè plis rechèch, Bob Kayou jwenn li. Menm nan Young Black nan videyo l la, w ap wè l ap di w gen 4 machin ki parèt nan videyo Wendyy an, gen 2 nan videyo, gen 2 nan machin yo, li plis kwè Wendyy se vòlò l vòlò l li mete nan videyo l lan. Li te fè analiz sa. Gen moun ki te gentan kritike l, di se egri l egri. Non, se pa egri. Fò n pa kite verite an, fò n pa kite fanatik fè nou pa wè verite an. Wendyy pran l vrèman. Men li lwe 2 Ferrari, yon jòn, yon wouj vrèman. Ou wè Ferrari sa yo, yo pi chè ke Ferrari pa Wendyy an. Li pran l vrèman men w ap mal pou dekouvri sa. M vin avè l. Si w pa byen wè, fin gad videyo sa, al gad videyo Wendyy an. Sa k fè m pa mete videyo Wendyy an, se poutèt pou yo pa ban mwen copyright. Men al gade l n ap.